Bèl bebe m yo, kòman nou ye? Depi w tande vwa sa w deja konn kiyès ki nan kay la maten la ki se 9 jiyè. Pran lapli sèl ou pran kay ou, mwen pote 6 ti boul pou ou jis pou fè kòb paske san chanèl pa gen VIP. Sa vle di VIP m ap byen pase, chanèl mwen pèdi. Men m toujou di yon moun sa, VIP me dènye kontwòl li ye. M ka pote yon boul sou chanèl la, epi m wè l bèl, epi mwen m lè m ale, m ap byen byen kontwole, epi m jis chwazi ba yon lòt pito. A vle di mezamou, se degaje w pou fè kòb, jodi a la m vle nou tout fè kòb. M pot 6 boul pou nou. Moun maryaj mwen yo, nou deja konnen nan maryaj kòb la ye. Ou menm ki se moun boul, ki jwe boul pè, mwen vin a 3 ti boul pè e m ap di w yon boul pè pou jwe pou plis kòb. Ebyen mezamou, m vin a 65 14 pou ou, mwen vin avèk 59 01 pou ou, ki se loupin 56 65 pou nou pa pèdi pou loupin jodi a la. Ebyen bèl bebe m yo, men kòman l te ye nan VIP m yè swa, m te di VIP m al kraze bank 14 16 18 80, 2 boul a kraze epi 2 boul a peze. Tout moun konnen, moun pa jwe bòlèt san revè. Depi e bòlèt w ap jwe, w pa ka jwe bòlèt san revè. Jamè. Ebyen mezamou, pliye bank a 61, premye lo, pliye bank maryaj 18 pa 16, 18 pa 16, tout moun konnen moun pa jwe bòlèt san revè. Si te ou menm ki te gen maryaj sa maten an la, konbyen kòb ou t ap leve ti cheri? M kwè w t ap leve a kòb maten an la. Ebyen VIP m wonmpe manka. Depi l fè 5 è, m deja met bagay nan men VIP m pou fè kòb. Paske pòv pa gen fanmi, se degaje nou pou nou fè kòb. 4 boul de maryaj. Ebyen mezamou, moun pa jwe bòlèt san revè. Si m bay 18 16, ou pa ka di m ou pa fè kòb. On maryaj, e pa atè moun jwenn maryaj. Ebyen mezamou, lè w fè yon maryaj konsa, se pete chanpay li ye wi bèl bebe. Nan pye plis maryaj, sa vle di pliye bèk. Pifò VIP m ekri m depi yèswa ap di m mèsi yo genyen. Ebyen sa k fè m plezi lè VIP m ap di m yo genyen. Ebyen mezamou, mwen vin ansanm avèk ti maryaj sa yo pou ki se 54 02, 56 42, 56 11, 59 12. Mwen vin avèk boul pè sa yo pou ou ki se 33 11 88 44. Ou menm ki se fanatik boul pè. Men mezamou pa ka jwe 33 pou pa jwe 88. Men kanmenm mwen menm mwen m pi renmen 33, m pi renmen 11. Sa se 2 boul pè mwen pi renmen. Ou menm ki enterese le VIP a, plis 1 809 516 38 19. M ap kontan ede w. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouse Melo. Pataje, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w. Al fè kòb ou ak 6 ti konbinezon sa yo la. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye.